Bonjour, bonsoir. Méditation spirituelle 24 juin 2019. Lekti nou se nan Jan chapitre 21 vèsè 5 a 6. Jezi di yo konsa, Mesye m yo, èske nou pran pwason? Yo reponn li, Non, nou pa pran anyen non. Li di yo, Lage privè a sou bò dwat kannòt lan. N a jwenn kichòy. Yo lage privè a, men yo pa t kapab rale l soti nan dlo a sitèlman yo te plen pwason. Tit meditasyon an, Ann chèche direksyon divin Bondye avan nou planifye plan nou yo. Plan disip yo se pechè, men yo pa t pran anyen. Sepandan, lè yo swiv enstriksyon ke Jezi te ba yo a, yo te tèlman plen pwason, yo pa t menm konn kisa pou yo te fè avèk yo. Konbyen de fwa nou fè plan nou san nou pa enkli Jezi? Menm lòske nou akonpli sa Jezi rele nou pou n fè a, Ase souvan nou egzekite plan nou yo, lè nou fin fè sa a, se lè sa a wi n ap mande Jezi pou li ede nou reyisi. Jezi mande nou pou nou chèche seryezman yon envitasyon ouvèt avèk li avan menm nou kòmanse avèk desizyon nou yo, avan menm nou kòmanse avèk plan nou yo. Men meyè pechè pwason yo, yo dwe genyen yon bon ekipman e yo dwe genyen yon sètitid pou yo gen yon konfyans sètèn ke gid Jezi ap ede yo genyen meyè pèch posib la. Gid nou dwe genyen an se konnen ki bò e ki lè pwason yo ap manje pou n kapab pwofite al peche yo la. Wi, Bondye avèk nou. Avèk nou ou san envitasyon nou. Men, pouvwa prezans li ap manifeste lè nou chèche gid oubyen direksyon divin e lè nou swiv li. Ke Bondye beni.